Hello, bonjou tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la e miniature la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Jodi a nou pral pale de 5 danje pou kè ou. Ok, avan menm ke nou antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, w pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. E san oubliye pou m remèsye tout fanatik fidèl mwen yo, konnen ke m renmen nou anpil. Ebyen, m ap antre nan videyo a, pafwa nou konn tonbe, nou konn wè yon moun li menm, li tonbe, li mouri pip, nou di, a se dyab ki manje moun sa, e poutan, moun nan li menm li gen yon ògàn anndan l ki te gentan ap degrade ki tiye li. Jodi a nan videyo sa, jan m di nou deja ke m pral pale de 5 bagay ki ka domaje kè ou, 5 bagay ki jwe sou kè, epi sèl devwa ke nou gen pou nou fè, se pa bliye pataje videyo sa. Premye sa ke nou ap pale de li se manke dòmi. Lè yon moun li menm li manke dòmi, sa li monte tansyon, li ogmante depo kolestewòl yo sou atè yo, li ogmante kantite adrenalin nan òganism ou, li ogmante vitès batman kè a. Si w nan plizyè jou, si w fè nan plizyè jou, plizyè nwit ke ou pa dòmi, Men, ou ka pran yon jou, malgre dòmi pa ranplase dòmi, men ou ka pran yon jou pou kapab repoze w, byen repoze w. Menm si w pa ka dòmi, men repoze w, elwanye w de telefòn, kite lespri w an pè, sa li menm li ap ede w anpil. E dezyèm bagay ke nou ap pale de li, se pa fè okenn aktivite fizik. Sa li menm li konte anpil, anpil, anpil pou nou kapab toujou mouvmante. Nou pa remake ke mond lan prèske ap viv ke yo pa vle mache. Nenpòt ti kote yo prale nan riyèl lakay yo, yo oblije pran yon moto. Ebyen, m ap di nou, se renmen ke ou pa renmen viw lè ou pa vle mache a pye. Si w pa ka fè gwo spò, se ti mache a, se li ki ap bon pou ou. Depi kò a li menm li pa fè aktivite, gen anpil chans pou pwodui maladi kadyak, ok. Pafwa, menm si ou pa ka al nan gymnasio pou ale fè egzèsis, men mache, ok, ou pa peye pou sa. Mache, fè virewon lakay ou, fè ti mache, sa li menm li ap bon pou sante ou. E twazyèm bagay ke nou ap pale, se rete nan bri, kote ki gen anpil bri. Sa li menm li pa bon ditou pou kè a. A wi, rete nan bri pou anpil tan, tande gwo bri, li kapab ogmante frekans kadyak ou lan de 10 batman, ok. Evite plede tande gwo bri kapab fè kè a bat nòmal mwens ke 80 batman pa minit. Evite tande bri, sa li menm li kapab ede w pou kapab pwoteje kè w. Ou pa konn remake gen moun ki konn tande yon bri epi kè l pran bat byen rapid, ebyen m ap di w kè a li menm li pa zanmi bri. Sa li menm li konn rive m souvan pafwa tankou lè w nan lari ou konn wè machin ki ap fè reklam yo, lè yo ap pase, sa li menm li pèmèt aske kè m ap bat anpil, ok. Evite rete kote ki gen anpil bri, sa li menm li ap ede sante kè w. E katriyèm bagay la, manje lannwit. Ouff, nan pwen bagay fini a moun konsa, moun nan pral dòmi, li ap vide yon moso poul atè, moun nan ap manje vyann, li ap manje manje lou. Sa li menm li pa bon. Sa li menm li favorize surpwa. Ou pral gen yon chay, kè a li menm li pa tolere. Yon pakèt glusid kè a li menm li pa tolere. Sa li menm li kapab koz aske tansyon arteryèl ou monte. Ok, ann eseye kontwole bouch nou lè swa. Lè swa evite manje anpil. Manje, manje lejè, ok. Manje avan, e pa lè ou pral dòmi. Nou ka konprann pafwa moun yo menm yo ap travay, yo pa gen tan lè yo rive yo gen tan manje pou yo al dòmi touswit. Men pran yon ti tan pou manje a li menm li kapab dijere avan ke ou al dòmi. E la toute dernière chose, ke nou ap pale de twòp bwason enèjisan. Polis yo, chofè, bòs mason yo, mwen konnen nou bezwen fòs, ok, nou bezwen fòs nan fè yon travay ki di, men gen bwason ki ka bay nou fòs. Depi n bwè yo twòp, yo pwal annuiye kè nou. Moun ki renmen kafe yo, kontwole kantite kafe nou ap bwè, mes amours. Pa bliye, lè w pran twòp kafeyin, sa pwal vin pèmèt aske li ogmante. frekans kadyak la, li ap pèmèt aske kè w li menm li bat anpil. Gen anpil bwason ki gen kafeyin, mwen p ap site non yo pou evite, men gen anpil. Mwen swete nou ke nou konprann, ok? Jere kè nou mes amours, pran ti leson sa yo. Pa bliye ke batman kè nòmal yon adilt ki pa sot fè yon efò li dwe de 50 a 80 bip pa minit. Men depi ou pa fè okenn efò epi jis ou kite 80 minit lan li pike pou 100, ou an danje. Epi lòt bagay ankò, lè ou fè yon efò, men a ki kantite bip, bip kè w dwe bat, jis retire laj ou nan 220. Egzanp, si w gen 30 an, mwens 30 an nan 220. Ok, m panse se tout sa ke m te pote pou nou nan videyo a. Mes amours, pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, like videyo a, pataje, e poukwa pa si w ap gade ou poko abòne, kisa w ap tann? M panse se tout sa m te pote pou nou, nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!.